Sa w gen ou menm? Sa w gen? Sa k pase w? Sa w gen? Eh, gade fresh sou fresh. Mèsi frè m. Yo frè, depi talè a m poze nan street lan la frè, pa gen anyen non frè. Epi la, yon kote ledi pase souvan wi men, la gen bèl ledi frè m. Gen moun ki di m toujou gen bèl ti bagay k ap pase la, men m pa janm gen chans pou m kwaze youn frè. Bèl ledi sèlman k gen la frè. Anben, n ap poste. A tout ou wè la lèd la, men bèl ledi k gen. N ap poste la, ou konn bagay yo. M pa sou anyen menm. Pral gen k pase la. Anben ok, n ap swiv. Depi pral fè midi konsa ou pa. Yo frè, yo toujou pase nan liy anba sa yo la. Yo toujou sot la men nou mèt poze w men yo pral pase la men. Anben ok. Ou mèt gade pou wè talè. Aydi. Awa! Ou konn bagay yo. Nou poze, nou poze. Nou poze, nou poze. Se ke frè, se ke frè, m toujou ap jwe may mwen nan bren an wi men. Wi? M ap jwe may mwen, m ap chèche. Oh non, wi, tout nèg ap chache. Pouki m pa gen anyen, m pa gen anyen frè. Mwen, mwen fon fredi nan semèn sa frè, m pa gen ledi bò kote w. M p ap ba w manti, gade yon ti grenn. Waw, m prale, kite m ale. Non monchè, ex, demwazèl. Kite m ale, kite m ale. Non monchè, silteplè m pale w. Ah monchè, kite m pale avè w. Kite m ale pito monchè. Non, non. Bonswa. Bonswa. Yon bèl timoun tankou w, ki kote w rete bò isi an? Li devan la m rete, wi, lakay mwen m prale. Oh shit. Sa w genyen? Eskize m. Talè tande. M gon patnè m la m ap rele l pou m di l ankò. Byen dakò. Ok. Bonswa Lady. Bonswa. Eskize m, dèske m wè w kanpe a misye, m antre nan konvèsasyon m a misye. Konn misye di m li renmen w anpil? E vre? Anpil. Ou pa kwè sa? Èske w prè pou bay misye yon ti chans? Ti chans? Talè, eskize, ban m resevwa yon apèl. Pa gen pwoblèm. Alo? Wi papa, m ap vin peye w ti kòb la, ou pa ban m di w. Legliz pa mande pou mwen? Ya, m ap vin peye w ti kòb la, ou a te konpoze bay, m ap vin peye w ti kòb la, ou konnen bay sa, ou tande? M ap vin peye w ti kòb la, ou konnen bay, ou konnen. M ap vini, lè ou moute pa mande pou mwen? Ah, ok. Wi, avèk yon moun m ap pale, wi. W ap pran pou rès kòb la? Ah, ben ok, pa gen pwoblèm, ok, ok. Pa gen pwoblèm. Nou fin pale, mesye? Se ou ki t ap pale avè l, pale. Ede m t ap ede w, wi, frè. Non, frè, pale avè l, non. Ede m t ap ede w, papa, ede m t ap ede w. E pa t rele w te rele m vin ede w? Non, frè, non, frè, m pa kapab. E pa, èske pa prè pou l yon ti chans? Ou pa tande sa l di la? Kisa l di? Lenglesou a pran moun nan pou rès kòb la. Ah ben, ou t ap pale, ou te rele, m te di w ban m ale, ou pa t vle m ale. Non, frè, non, frè, ou te mèt pale avè l. Non, m pa prale, frè, m pa prale, papa, m pa prale. Ey, ey, ey! Di manman m pou mwen ak papa m pou yo fè sèkèy la pou mwen, m ap mouri. Se konsa m pa ka bay li, yo pral mande m di yo. Hein? M p ap ka di sa pou frè. M pa anyen pou ou, m pa anyen pou ou. Di l pa manje m, di bòkò a pa manje m. M pa anyen. Sa fè lè mawozo. Pa gen istwa.